Jan n toujou di l la, ou te sou Radyo Tele Fanmi Ayisyèn 98.3 FM, ou t ap tande boul, ou t ap gade boul. Jodi a ki se te dimanch 19 jiyè a, ki se te dènye sòti pou koup di mond lan, ki se te grand final la antre ekip espanyòl la avèk ekip Ajantin nan. Enben, jan tout moun t ap gade l, jan tout moun t ap tande li, ekip Ajantin nan li rive te tonbe 1 gòl a 0 devan ekip espanyòl la, ki pèmèt ke ekip Ajantin nan li pèdi final la, li retwouve l nan dezyèm plas la, ekip Espay la li chanpyon. E se te yon trè bèl match, se te yon trè bèl match ki te opoze antre 2 ekip sa yo. E pa t gen yon twò gran diferans antre ekip Ajantin nan e ekip Espanyòl la nan final sa, men malerezman nou konnen se foutbòl e fòk te gen yon ganyan, fòk te gen yon pèdan. Men malerezman nou konnen lè w pèdi nan final, nou konnen kisa sa vle di. Ekip Ajantin nan ki rive pa genyen twofe a malgre te gen anpil pawòl anpil, anpil pawòl anpil, tèlman yo te konte sou yon nèg tankou Lionel Andrés Messi yo te fè konnen ki te kapab pote danje nan kan Espay la a nenpòt ki moman. Jodi a nou wè se pa sa ki rive fèt. Menm jan tou, yo te atann ke yon nèg sou bò Lespay tankou Yamal te ka pote danje sou ekip Ajantin nan. Bon, malerezman, se pa sa ki rive fèt. Men, ekip Espanyòl la, li rive sakre chanpyon pou Koup di Mond 2026 sa a. Nou konnen, e s on ekip li te vrèman, vrèman parèt depi nan klasman FIFA a, ekip Espay la, li te deja nan pami ekip yo te toujou mete ki te kapab favori mondyal la. Enben, sa k di an, e sa ki te predi an, sa ki pale a, e jan yo te predi ke ekip espanyòl la, li kapab rive nan final, enben, jodi a, ekip espanyòl la, li sakre chanpyon nan mondyal 2026 sa. Antretan, nou menm sou Radyo Tele Fanmi Ayisyèn, jan nou toujou di li, nou te gon ekip ki te la, ki te fè tout moman an, tout mwa a, jan ke spòt nou te di, pou n te pote mondyal sa pou ou. Se tout ekip radyo a ki te mobilize san dòmi, ki te fatige kò yo pou yo te rive pote mondyal sa pou nou san ke nou pa t pèdi yon match. Men, malerezman, nou konn kòman bagay yo ye, nou konn sitiyasyon an. Radyo Tele Fanmi Ayisyèn nan sou 98.3 FM, tout staf la ki te mobilize, administratris nou ki se Marie Danielle Fleuranvil ki pa janm dòmi, k ap kalkile kijan e kòman pou l te toujou fè sa posib pou n te ka pa pèdi yon match. Nou gen Gérard Géraldson li menm ki te toujou mobilize l a chak moman ki pa t vle pou n te pèdi yon match ki te rann ke mondyal sa a li posib. Nou te gen Vanessa Harris li menm ki te toujou mobilize avèk kouraj yo, detèminasyon yo, menm jan avèk yon nèg tankou Henry ki toujou nan manèv teknik lan ki pèmèt ou kapab tande Radyo Tele Fanmi Ayisyèn kèlkeswa kote ou ye pou te vin tande mondyal sa a san ke nou pa t pèdi anyen. E mwen menm tou ki te pa dèyè a, ki t ap pote presizyon, ki t ap bay ti enfòmasyon, ki te pote yon kout men bay mesye sa yo ki te nan estidyo a, ki t ap pote match la pou ou zanmi oditè, ki te pèmèt ou kapab viv tout mondyal 2026 la. Radyo Tele Fanmi Ayisyèn te genyen sèlman Fanmi Enfield, antrepriz asirans finerè sèlman ki te akonpanye nou. Men, nou te rive, nou fatige, men sa k posib la, nou rive reyisi mondyal la. E se nan non tout ekip RTFH la, m ap remèsye nou mesye, m ap remèsye nou ankò, Henry, mwen di w anpil mèsi. E Gérard Géraldson, chapo ba pou ou. Aris, chapo ba pou ou. Marie Danielle Fleuranvil, respè pou ou kòm ADM nou ki pa janm dòmi, ki te toujou la pou nou a tou moman lè n rele pou radyo a ki te toujou bay sèvis li avèk fòs li e sa l ka fè. Nou te genyen Sender Sebastien ankò ki te ba nou tout sa l ka fè. Se tout ekip sa a ki te mobilize pou yo te pote koup di mond sa a lakay ou. Pou yo menm zanmi oditè ki ta renmen gade repriz match yo, ale sou paj Radyo Tele Fanmi Ayisyèn nan, w ap jwenn tout enfòmasyon ki enpòtan yo. Kanta pou nou menm, jan nou toujou di l, boul p ap kanpe, enfòmasyon p ap kanpe, Radyo Tele Fanmi Ayisyèn ap kontinye touswit aprè mondyal la. Nou pral vire nan chanpyona a pou n pote Bouyon Spò pou ou, pou n pote RTFH Spò pou ou, pou n pote tout edisyon spò ke RTFH te gen yo, pou n pèmèt ou konn tout sa k ap pase nan chanpyona yo, ou konn tout enfòmasyon de jwè yo. Enfòmasyon ap kontinye. RTFH, n ap vanse. Mèsi a tout ekip la ki te pèmèt ke nou te reyalize koup di mond sa a pou 2026 la.